This powerful woman needs no introduction because she is a musical powerhouse who has shown her resilience in many ways through her career, from top charted songs and sold out shows. She has continued to blow us away with her music, lyrics, style, and demeanor. She is the winner of Trace Best Female Caribbean, Best Caribbean Artist. She is not only representing Haiti as a musical ambassador to the world, but she is doing it as a beautiful, talented Haitian woman, inspiring little girls to chase their dreams, I'm sure as she managed to chase hers from watching someone else, and helping women out their words to their life experience, one hit song at a time. Ladies and gentlemen, please get up off your seat, put your hands together to welcome our surprise honoree, the one, the only Miss Rutshelle Guillaume. Li pi fasil pou m monte on stage pou m chante ke m pran on mikwo pou m pale devan moun, paske m son moun ki timid à la base. Mais ça fait tellement plaisir d'être là. Lè Sandra envite m, m te on ti jan jennen paske m son moun ki timid. Men bon, lè l di m son pakèt bèl fanm ki reyisi menm jan avè w k ap la, I'm like, okay, I'm coming. So thank you so much for having me tonight. Nou konnen anglè a pa pran 95, so n ap fè l an kreyòl. Chak fwa mwen wè yon antite ki mete valè sou fanm k ap travay, kèlkelanswa domèn, sa ban m lespwa e sa motive m. Li toujou enpòtan pou nou kreye espas konsa pou mete fanm an valè, pou yo montre ke yo gen moun k ap gade yo, gen moun k ap koute yo, gen moun k ap pran egzanp de sa y ap fè. Jodi a, mwen fyè e dèske mwen fè pati de moun sa yo ke nou chwazi pou reyini nan sal sa ansanm. Mèsi anpil. E mwen swete ke nou kontinye fè l, kontinye onore jèn, kontinye onore fanm k ap batay chak jou pou kominote a. Mèsi anpil, Rutshelle Guillaume. Bon, se pa mizik la k ap onore m, se pa yon antite mizikal, men se antanke businesswoman. Donk sa vle di ke travay ke m ap fè a, li gen anpil zye moun ki sou li e yo apresye l. Donk, m santi m byen e m santi ke sa se youn nan bagay ki pral kontinye motive m. Kijan w te resevwa envitasyon sa yo te fè w? First of all, lè yo envite m, I'm like, m se on moun ki timid, ban m rete nan, you know, I don't wanna come, bagay sa yo. Epi lè yo eksplike m ki tip de moun k ap la, and I'm like, ok, poukisa pou m pa vini, paske m se on moun ki shy. So, mwen ti jan vle rete apa, men bon, m trè kontan lefèt ke m te chwazi vini, paske se de fanm ki fè de sipèb travay nan domèn pa yo, ki rekoni nan domèn pa yo, ki resevwa de pri eksepsyonèl deja, donk m kontan lefèt ke m te chwazi vini. Yon mesaj pou tout bèl fanm k ap gade w e pou tout fanm ayisyèn yo lan moman kote ke peyi nou ap travèse yon moman difisil. M ap di yo pa sispann travay, pa sispann reve, pa kite sitiyasyon peyi a fè ke w sispann reve, pa kite sitiyasyon pèsonèl ou sispann travay e reve. Donk n ap kontinye travay e reve paske e tout bon bagay yo pral vini pi devan lè w pa sispann travay, lè w pa sispann reve. Ruth, felisitasyon. Mèsi. Genyen Lavi ki sòti, felisitasyon chak jou. Pa konn si semèn nan fini? Non, semèn nan fini. Semèn nan fini. Ki feedback yo ye? Super pozitif, e moun yo kontinye ap gade videyo sou YouTube e sa fè m plezi paske kounye a lè m rive nan bal yo, yo tou deja konnen kisa pati live yo gen ladan l. Donk, yeah, m super kontan.